Èske n te konnen depi nan dat ki te 28 me 2021 an, te deja gen plan pou ke yo te asasinen ou dimwens ke bay Jovenel Moïse koudeta? Ann di mèsenè yo. Tande byen sa m di an wi. M pa pale de 7 fevriye 2021. M pa pale de Peti Bwa. M ap pale de 28 me 2021. Nan lè ke Jovenel ap sòti nan peyi Ekwatè, swa depi nan èpòt la nèg yo t ap pran Jovenel pou yo te al avè l, ou dimwens ke pou yo te kapab asasinen l. Ekip mèsenè ki t ap aranje avèk Christian Emmanuel Sanon, daprè sa k prezante nan devan tribinal nan peyi Etazini ayè lendi an. Èske nou te konnen tou ke yo te pran telefòn Jovenel Moïse? Alò, lè m di pran, sa vle di se yon fason pale, kòmsi telefòn Jovenel te sanse te sou kontwòl GPS. Li kèlkeswa kote Jovenel Moïse vire, pou yo te kapab gen kontwòl prezidan Jovenel Moïse. Nou pa t konn sa, non. Nou pa t konn sa. Èske nou te konnen tou te gen plan pou yo te ba peye prèske tout sekirite ki vrèman rapwoche avèk Jovenel Moïse yo, yon sòm de 10 000 dola ameriken pou kapab livre Jovenel Moïse? Gen bagay nou pa konnen. Mwen poze ansanm de kesyon sa yo paske m si e sèten n pa konnen yo. E n pral di kote Blaise jwenn bagay sa yo. Se ansanm de done ke pwokirè k ap tande dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la nan Etazini, men ke anketè FBI, anketè yo mennen, y ap dekouvri kòm dosye, y ap dekouvri kòm enfòmasyon. Nou pa t konnen tou, yo jwenn sou telefòn pastè Christ Emmanuel Sanon tèks diskou lè ke yo fin pran Jovenel, fin bay Jovenel koudeta pou li avèk nasyon an, pou l admèt ke l pa prezidan ankò. Nou pa t konn sa? An, sa vle di tout sa k ap pase la a, ke w ap poze kesyon kote sèvis ransèyman palè nasyonal? Kote sèvis ransèyman ministè enteryè? Kote sèvis ransèyman laprimati? Kote sèvis ransèyman lapolis nasyonal Dayiti? Se yon savann. Yon lè prezidan yon peyi, ki se premye sitwayen nasyon an, ki se papa nasyon an politikman, epi pou kòmsi se yon savann konsa li t ap dirije. Jovenel te lage tankou ti kabrit menm jan avè nou nan savann nan wi. San okenn kontwòl, san okenn siveyans sou li wi. Konprann byen sa m di an wi. Jovenel te lage kòm yon ti kabrit nan savann nan. San okenn kontwòl, san okenn siveyans sou li. Alòske, il était le premier citoyen de la nation. Il était le président d'Haïti. Sa ki te vle di ke Jovenel se moun ki ta dwe gen pi bon sekirite e pi bon kontwòl sou li, pi bon siveyans sou li. Malerezman. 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 E jiska prezan, mwen menm Blaise ap poze kesyon sa a. Kijan fè ke yon gwoup mèsenè rantre anndan kay prezidan an, yo touye prezidan an, yo tire madan prezidan an, pa gen okenn ajan sekirite Jovenel ki gen anyen. Ki gen anyen. Pa gen okenn, okenn, okenn ajan sekirite Jovenel ki gen anyen. Alòske te gen USGPN, te gen KATIM, te gen USP pou m site sa yo sèlman. Ki se 3 premye chèn de sekirite Jovenel Moïse genyen. USP, KATIM, USGPN. E yo chak gon misyon. Tande byen. Wè yo chak, yo chak gon misyon nan perimèt de sekirite prezidan. USP a gon misyon, KATIM nan gon misyon, USGPN nan gon misyon. Sa vle di avan menm ou antre al jwenn prezidan, premye moun ke ou dwe jwenn, Premye kòdon de sekirite de jèn se USGPN. Se USGPN. Si m pa twonpe m, ede m wi mezanmi. E dezyèm nan ta dwe Katim. Katim nan se li menm kòmsi ke ki pou fè tout manèv serye pou sòti a prezidan an pa de seri de vwa, de seri de wout, de koulwa. E USPA li menm, wè li menm, ou konnen lè koulèv la platonnen non, platonnen non bagay, men USPA dwe platonnen avèk Jovenel Moïse. Sa vle di, yo mèt ap vide bal sou Jovenel, se ta dwe USP k ap dwe ap resevwa bal pou Jovenel. Se lavi prezidan nan men yo. Konprann byen wi. Lavi, byen ke lèzòm pa ka bay lavi, hein. Men, lavi prezidan an matyè de sekirite, li nan men USP. Mesye, pa gen okenn ajan USP ki menm gon grafonyen non. Pa gen okenn ajan Katim ki te menm gon grafonyen non. Pa gen okenn ajan USP ki te gen anyen non. Ala nou pral dim kòmsi la Jovenel kòmsi mouri konsa se kòmsi non monchè. Epi kounya la, bon m pa konnen men nap retire dra sou kote li a nap voye sou lòt kote. An nap retire dra sou kote li a. Bon banm di w bagay, bon mwen wè ki klè. Menm, tande wè sa m pral di a, wè ajan USP yo, banm di w bagay pou w konnen. Eske n konnen men Martine Moïse ki se madan Jovenel k ap dòmi dèyè do Jovenel. Si Martine ta rale, egzanp sa m pral di a byen, Martine ta nan yon sitiyasyon pou l kapab kòmsi etenn lavi Jovenel, ajan USP yo dwe pwoteje Jovenel sou Martine? Konprann byen wi. Ajan USP yo dwe pwoteje Jovenel sou Martine. Paske premye vip a se Jovenel li ye pa Martine. Sa vle di ke, wè, wè m ale menm kote pi ba, kòmsi kote, alò, kote pi serye a toujou, menm anndan fanmi l. Paske sa pral di, kòman fè n ap sekirize yon prezidan, yon vip, epi pou n kite madanm ni fè l tèl bagay? Non. Non. Ki dira kounya, dè zetranje rantre pou di w ke yo se sesi, yo se sela, pa tire, di operasyon sesi sa, jan yo di bagay yo a, epi n kite nèg yo touye Jovenel. Nèg yo masakre Jovenel. Dezi kòman nèg ye? An al Latibonit frè m. Blaise Peterson, m trè kontan pou nou rejwenn e n salye chak grenn entènot ki branche enpe de patou. Bon, kesyon asasina Jovenel Moïse lan, chak jou dosye sa ap parèt pi klè, ansanm pwen donb ki te genyen ladann yo ap tonbe. Ap pèmèt ke pèp ayisyen an konprann, wè ki gwoup moun ki kache dèyè asasina krapile sa a, dèyè asasina kriminèl sa a ki bay gwo pwoblèm. Ebyen Blaise Peterson, Antonio Cher-Ami, ou te mèt tande kout ke kout li pral nan kouri. Yo pral nan pwoblèm. Sa k pase, sa k genyen? L ap nan pwoblèm. Tande, gen de foto k kòmanse ap sòti Antonio Cher-Ami, Don Kato, brat sou brat sa men nan kou avèk pastè Emmanuel Sanon. Ke nou konnen ki patisipe nan kesyon asasina Jovenel Moïse la e nan kad ankèt ki ap mennen, li epengle jouskokou. Sonje jij Walter Wesser Voltaire te rann yon òdonans. Òdonans lan, yo te aranje pou yo te anile òdonans lan, paske yo estime te gen yon pakèt fay ladan l. Konba pou jistis Jovenel Moïse la ap vin pi long prèske chak jou. Jij Denis Cyprien fè Don Kato ap fè moute desann, ki pèmèt ansanm zanmi pwòch alye Jovenel Moïse yo rive konprann gen ase agiman pou omwen yo ta transfere dosye Don Kato a devan tribinal kriminèl pou yo deside sou li. Paske e li menm ki te anonse dènye 18 novanm Jovenel ap wè nan peyi a. Ok? E l te itilize on langaj pandan l t ap pale avèk Yvner Foestè pou l te pran pozisyon, l te di si Jovenel pa kite pouvwa a, ayayay sa k pral pase. Tout moun te konprann. Yo te konprann jagon k t ap pale a. Men jodi a, gen anpil figi, selon pwokirè yo ki ap parèt nan dosye asasina Jovenel Moïse lan, li parèt Jovenel pa t ap chape. Gen plizyè foto resaman la e zanmi m sè m Fouco prezante nan emisyon m te gen avè l. M ap gade yon pèsonaj de do ki te kanpe de do nan reyinyon avèk nèg sa non nèg André a gwo bagay sa yo. M ap gade menm prèske menm pwofil sitwayen sa chita nan menm reyinyon avèk pastè Christ Emmanuel Sanon. Jiskaprezan se de do foto a parèt. M pa vle antisipe, m pa vle site non, m pa vle ko di anyen, men m si e sèten. ke lajistis amerikèn ap di egzakteman ki, alò moun ki te nan reyinyon, gen nan yo ki kondane nan, ki kondane Etazini la, e ki te nan reyinyon an. Li ap di men kiyès moun ki te nan reyinyon sa a. Si e ta vre e ta moun sa a, li pa t ka pa gen lòt konpòteman langajye an Ayiti. Nou p ap di kiyès Désir, nou p ap site non paske talè yon nèg pa voye papye tenbre ba nou isi a frè m, ann swiv, ann kite lajistis fè chemen l. E gen nèg ki di, yo pa menm kwè 20 pousan nan pwosè ap, nan k ap fèt Etazini ap sòti ladan l. Verite ap sòti. Bon, antouka, e pa nou ki pwokirè a, e pa nou ki FBI, e pa nou ki t al mennen ankèt, e pa nou ki t al dèyè dosye. N ap rete swiv, n ap rete gade paske nou menm sa nou gen pou n fè chak jou, lè gen de evolisyon, n ap bay avèk zanmi entènot nou yo. Ann avanse Désir. Nan depatman Latibonit, pou wikenn nan, ta ka di s on depatman ki te boulvèse. ki konnen on move moman, de jou nwa pou moun nan rejyon Bas Latibonit espesyalman nan Jan Deni, lokalite Remonsen. Se espas kote bandi baz Gran Grif yo fè anpil kadav. Nan zòn Bofò, se kote bandi baz Gran Grif yo fè anpil kadav. Yo boule anpil kay. On sitiyasyon anpil moun ap kesyone, ki wòl ak responsablite lapolis? M kwè nou tout nou kab remake, otorite polisyè, otorite jidisyè e otorite kominal yo, yo pa ka antann sou yon chif, yo chak y ap vini avèk yon chif diferan. Ki pèmèt ke moun pa ka konprann sa k ap pase a. Men pou moun ki viktim, pou moun ki gen pwòch paran yo ki tonbe nan kad masak sa a, yo ale odela jiskaprezan yon santèn moun ki ta mouri nan kad atak ki fèt nan Jan Deni an. E pandan tout jounen yè a Blaise Peterson, bandi baz Gran Grif yo te sanse tabli katye jeneral yo nan kominote Jan Denizyèn nan ak nan kominote Pon Benwa kote kout zam t ap tire. Moun nan lokalite Pèrès pa t konn ak ki sen vreman pou yo te adrese paske gang yo moutre nivo pwisans yo, anpil kesyon ap poze. Kisa k pral gen pou fèt? Kouman otorite yo pral antann yo fas avèk eminan menas sa yo ki ap fèt sou popilasyon an? Men tout tan, se de pwomès ki toujou ap fèt e sa k pral pase nan Latibonit lan, tout moun ap sezi, gang pral kraze e poutan gang yo kontinye rete pwisan nan fè sa yo vle ak sa yo pito. Blaise. Gen nan sèl fanmi, alò ban m enimere 2 fanmi sa yo, ki pratikman gen youn ki gen 6, gen youn ki gen 5 moun ki mouri. Sa bay, sa deja bay 11. Nan yon sèl lakou wi, ou wè 5 sèkèy ap sòti nan Jan Deni. E ou imajine majistra kominal Ti Rivyè Latibonit lan, Dolérès, ki t ap pale nan Radyo Karayib, tonbe mamòte sou chif yo. Lè yo mande l, li di ke yo t al sur les lieux. Lè lezòm kenbe l nan kesyone l, li di non, se te nan lopital, se te nan mòg li t ale pou jiskaprezan kazèk zòn nan te avè l. Li konfime li menm, li te denonbre 70 kadav an prezans li. E otorite yo bezwen aranje yo pou yo dilijante yon ankèt. E gen de moun ki mouri, ki pa rete yo gentan antere nan moman ke n ap pale a la a, e presyon an kontinye ap moute sou Jan Deni e de lòt zòn ki pratikman sou tansyon. Si w ta mande m ki zòn m ap di w, enben Pon Sonde jodi a, li sou yon presyon ekstrèm paske anons ap fèt ke bandi yo ap pote boure sou Pon Sonde nan jou k ap vini yo. Nan zòn Monri, nan zòn Pyat Delije, plizyè kay pase anba flanm dife, san konte moun ki pèdi lavi yo, ansyen majistra Monri a Blaise Elysée leve vwa l pou mande otorite yo. Kilè sa pase? Menm pandan wikenn nan ankò? Pandan wikenn nan. Egzije otorite pran responsablite yo. Li vin pèmèt Blaise Peterson, ansanm moun ki nan depatman Latibonit yo, ap kesyone poukisa itilizasyon dwòn kamikaz yo yo fèt de manyè selektiv. Lè yo lage dwòn yo nan simityè kot Chris e kòman Jeff fè a yo di lage sou kay Jeff. E nan simityè kay Jeff la yo lage l monchè. Bon, enben kounye a, mwen menm avèk ou, an nou rete tann pou nou konnen kisa otorite yo ap fè e kisa ke yo dwe fè menm pou peyi sa a k ap konnen sitiyasyon ki twò difisil Blaise Peterson. Sevè kòman nèg ye son plezi pou nou ansanm Sevè son plezi. Bonjou Désir, bonjou Blaise, bonjou bonswa tout moun, nou kontan retwouve yo. Bon, gon batay chif kap fèt la, mesye. Lapolis di yon dizèn, genyen tou. Sevè gen anpil pou kote la Sevè. Ou manke sòti byen. Yeah, mwen menm, mwen menm le tan ke Sevè ap aranje l, an nou gade. Wè jodi a, bon, wè emisyon Kafou Verite maten an, m vle poze sanm. Paske gen moun ki di Blaise ou te mete twòp enèji, gen bagay ou tèlman pa t ka jere emosyon nan emisyon e 2 zè nan mitan jounen an. E eseye jere sa. M konprann moun yo. Mwen konn sa m vle fè n konnen. Nou se Ayisyen. Mwen m pa vle di mwen se Ayisyen. Nou se Ayisyen. Sa vle di, menm si, menm nèg ki gen zam nan men yo, e pa pi bon opsyon an. Ok? Menm nèg ki gen zam nan men yo mesye. Menm jèn gason kenbe ki kenbe zam yo se pa pi bon opsyon an. Sa vle di ke men kòm yo fè chwa sa, kenbe zam nan men yo. Sa w renmen, manje w renmen se li k gonfle w. Sa w renmen se li ou fè e li k touye w. Mwen menm, se mikwo m renmen, se kamera m renmen, paske se sa m aprann. Je suis journaliste, on est journaliste, nous sommes journalistes. M ap pale de mwen menm, Sévère Désir Claude, Roody. Nou konnen n gon misyon sou do nou. M pa santi m kontan, fyè lè m ap gade de jèn gason, alò, de jèn, ben, ki petèt m ka pi gran pase yo, men m ka nan menm laj avè yo, kòmsi se sa yo pran kòm chemen, kenbe zam touye moun. Mesye, imajine kòmsi, bon, mesye, yon grenn moun deja mouri se two. Si se pa maladi nòmal ki touye, maladi natirèl ki touye l. Se two. Mesye, nou menm kòm Ayisyen, bon, nou gon pratik lakay nou kòm Ayisyen, moun nan te mèt ta mal, nou konnen moun nan malad, moun nan mouri, se pwoblèm swen ki fè moun nan mouri, wi. Oubyen, kòmsi maladi a pa, se yon maladi enkirab fò moun nan mouri. Malgre sa, nou konn di gèt, moun sa pa ta dwe mouri, oubyen nou konn menm akize de lòt moun. Tèlman nou wè lavi enpòtan, lavi bèl. Men pou yon bon maten, pou yon bon sware, de jèn gason leve avèk zam yo, epi yo mache ap touye moun. E pa foumi, se pa mouch, se pa ravèt, se pa zandolit, se pa sourit y ap touye an. Se kretyen vivan. Se manman, se papa, se pitit, se frè, se sè, se grann, se ton, se granpa, jan yo rele l la. Se andikape, se fanm ansent, se ti bebe. Nou touye moun yo e n mete dife nan kay moun yo. Ou te Delikson di konsa, o, y al bay ti mepri repons. Men tande, Luckson kont tout nèg ki gen zam ki nan gwoup ti mepri a. De menm tou ti mepri kont tout nèg ki nan gwoup Luckson an ki gen zam. Poukisa yo pa mete yo sou yon teren, yo de pa mete, yo te gen dwa chwazi yon teren a yo de a pou yo goumen. Sa k pi fèb la pase anba. Sa m klè sou li mwen menm. Ni Luckson, ni Ti Mepri, kòm se 2 towo gwonde yo ye, yo gen gwoup nèg ki gen zam nan do yo, yo te ka aranje yo, chache yon teren, m pa konnen kote yo konn fè dil la, ebyen di ap goumen. Epi sa k tonbe tonbe. Men kounye a, imajine w, 2, 3 zè di maten, 11 è minwi, Epi moun nan ap moun nan nan dòmi epi se bal kap pete nan kòl kap pete pòt li se di mwen gade se de potorik jèn gason mesye kap benyen nan san yo epi ou jwenn yon leta atravè lapolis kap bay moun manti kap di w FRG an sòlda kenyan ofisye kenyan avèk la avèk polisye te repouse bandi yo yo te bouche krèt tou epi bagay ann serye. Si m pa twonpe m, baz Gran Grif gen nenpòt 5 a 6 lane, youn dèyè lòt l ap kontwole pa Latibonit. Dezi a ede m si m twonpe de kantite ane a. Baz Gran Grif gen nenpòt 6 ane, youn dèyè lòt yo kontwole anba a. Kontwole, sa vle di yo kontwole anba a. Leta pa konn sa? Men ke se pa ekip sa ki la, men Leta pa konn sa? Leta konn sa? Ah, alò, depi aprè masak Pon Sonde a, Leta pa t ka pran yon dispozisyon avèk mesye sa yo? Menm lè DG te la, li te Ramon nan men, men Leta, Leta, Leta se la kontinite. Leta se la kontinite. Pèsonaj yo pasaje, pèsonaj yo efemè, men Leta pou rete Leta. Apa Ramon pa la, pa rezon DG lapolis, li rete lapolis. Apa Garry Conille pa la, e pa kòman Fils-Aimé la, li rete la primati. Sa di leta se la kontinite. Donk jodi an se klè, se ke se pou nou konprann sa gen la. Se pou nou di tèt nou ke sitiyasyon gen la, li pa ka rete konsa. Kidonk, fòk gen de volonte, fòk gen de aksyon konkrèt, fòk gen de aksyon seryez ki pou poze e pou pèmèt ke n kapab sòti nan sitiyasyon ki gen la. Sevè, m espere ke w anfòm kounye a. Sevè. M espere nou tande m kounye a. Yeah, nou tande w wi kounye a pa gen bwi. Ou pa gen bwi. Bonjou tout moun. Bonjou tout moun, bon lajounen. Gon batay de kominikasyon ki ap fèt Blaise. Otorite polisyè yo nan kominike yo soti an, yo soti yo bay yon chif. E gen majistra li menm ki bay yon chif e temwanyaj yo bay chif tou. Men sa ki si, yo te mèt te 5 moun, 3 moun, 4 moun ki mouri, li pa dwe fèt konsa. E m wè plizyè videyo kote misye ap egzibe, montre yo nan zòn nan, nan tèl zòn, nan sousòl la, men zòn nou pran, men moun nou pran. Sètadi, sa ke ki anòmal. Jan m t ap di sa yè nan emisyon Kalfou, nan emisyon mitan jounen an, Moun Kanaran menm bay konferans de près pou pale de yè yo te fè mouvman, e genyen yon estrikti lòt bò a ki bay konferans de près pou di ke lavi yo an danje. Paske gen de seri de zòn y ale piske yo kat yo make Kanaran ladan, yo ka viktim. Paske l make Kanaran. Bon, an pati m kapab konprann, paske otomatikman ou di ou abite Kanaran, moun nan gen yon movèz pèsepsyon kòmkwa depi w abite Kanaran ou se bandi. Ok. Epi, Jean Denis mesye, Jean Denis la, moun yo anba a, jiska mentnan gouvènman pa sòti okenn kominike. Men otomatikman te gen vag reyaksyon sou rezo sosyal yo sou dosye Ariana a, byen rapid yo soti kominike. E m garanti w si se te nan yon lòt peyi sa te rive, ou t ap wè gouvènman an soti kominike sou sa. Li t ap denonse sa k fèt la. Yo tèlman ap pran pòz kòmkwa yo fè yon bagay, nan kominike a yo pran pòz kòmkwa yo di yo gen kontwòl Jan Deni. Kòman lapolis kapab gen kontwòl yon zòn si l pa stab? Gen kontwòl yon zòn sa pa se pa annik vini fè 2 kout bal avèk bandi yo, bandi yo ale pou ou ale tou. Gen kontwòl zòn nan se pèmèt moun yo kapab retounen e sikile an tout kyetid despri. Toutotan sa poko fèt se ap lave men siye atè ke l ye. E lòske jan datak sa yo konn rive, nèg yo konn retounen, yo konn touye plis moun. Oubyen zòn ki avwazinant yo konn gen laperèz, moun yo konn pè. Moun yo ka petèt ap di tèt yo si yo pran Jan Deni nou menm y ap rive sou nou. E pa rapò avèk kapital la oubyen rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan, konn gen plis rezistans ki pwovens Blaise avèk Désir. Nan kapital la konn gen detwa gwoup moun, w ap wè konn gen polisye nan zòn nan, konn gen ajan sekirite nan zòn nan, konn gen de senp sitwayen ki li menm, ou ba l yon ti enfòmasyon l api byen rapid li kapab manipile zam oubyen gen manchèt, li gen baton nan men l, sa ki diferan avèk vil pwovens yo. Peyizan yo pa ka defann yo. Peyizan yo pa ka defann yo. E plis nan kapital la ou plis tande brigad. Nan Akayè, wi se gen brigad men gen polisye ki akonpanye yo. A chak fwa bandi yo vle atake, yo atake jan yo vle an tout kyetid despri san ke pa genyen repons apwopriye ki bay. Sa vle di ke si nan m gade l konsa, li anòmal pou ke nou kontinye ap viv konsa. Malgre moun ap mouri, yo kontinye ap jwi privilèj yo. Yo kontinye ap touche lajan taks nan men nou. Yo kontinye ap byen pase jwi privilèj yo. Pi moun Jan Deni rete la. E konn sa k grav la? Se dosye ki pral bay lòt dosye. Pandan ap pale, tande pale de dosye sa la, talè w ap tande yon lòt dosye vini epi kouvri dosye sa, ou pa tande pale de li ankò, menm jan plizyè lòt dosye Blaise. Bon, sa se petèt tris, se ann avanse. Paske m si se te pwoblèm Latibonit lan. Bon, se pwoblèm tout Ayiti, hein. Paske m pa vle di Latibonit sèlman, men jodi a Latibonit, yon bon pati nan lwès peyi an, e yon bon pati nan depatman sant peyi a, si m di l konsa, se vrèman, e se sa. Petèt yon ti parantèz, m a kite w avanse. Lè ke notre jeune Ariana di un jour il y aura la liberté en Haïti, il y aura la paix en Haïti. On lè n ap viv trankil an Ayiti. Li pa vin pou kont li. Fòk gon batay ki antreprann pou, se pa di l tou senpleman, men se ki aksyon ke n poze pou lapè a vini, pou gen trankilite a vini. Jodi a menm gwoup moun ke n ap peye avèk taks nou yo Blaise, yo rete dan linyorans total, se de jwisè de lensekirite. Sa k rive Jan Deni an, mesye, Ban m eseye moutre nou kisa ki koz li. E ou pral nan jenèz li? La, egzakteman. Lapolis di yo gen kontwòl sitiyasyon an, yo pa fè yon arestasyon. Paske masak ki fèt lan mesye, li gen ajan pwovokatè li. Li gen moun ki pwovoke l. M te pataje yon voice Luckson Elan avè w, moun yo te tande l nan mitan jounen an yè. Kote Luckson moutre yon ansanm ak ke Ti Mepri ki se chèf kowalisyon an poze. Sezi bagay pou li. Dènye gout dlo k ranvèse vaz la Blèson. Se yon gwoup bèt bandi Gran Grif yo te vòlè, yo voye al vann, Ti Mepri pran yo. E pou kesyon rara. Sa yo te vòlè? Sa yo te vòlè? On gwoup bèt bandi Gran Grif yo te vòlè. On gwoup bèt, bèt peyizan yo. Tankou an di bèf, e kochon, kabrit konsa. Se sa m vle di? Egzakteman. Ok. Yo te pran bèt sa yo sou Lyankou, Belanje, e zòn ki anviwonnen lòt bò a. Yo te pran bèt yo touye yo, oubyen yo te pran bèt yo, yo touye yo, apre sa y al vann yo tou bagay? Kòman? Yo aranje yo, yo fè l plizyè, plizyè jan. Pafwa se touye yo touye yo, yo mete yo nan djakout pou yo voye al vann. E anpil fwa, yo gen raketè, yo gen de nèg ki se kazèk avèk asèk, ki anndan asosyasyon kriminèl la, yo gen de veterinè ki nan asosyasyon kriminèl la, ki fè kanè pou bèf yo ba yo. Voye bèf yo pou y al vann, enben Ti Mepri entèsepte yo, sa pa di anyen. Luckson Elan enimere kantite katouch ke Ti Mepri sezi pou li. Sa k pral fache fè fè Luckson Elan ta fache nèt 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 nan dènye jou yo ki pwovoke masak la, se twal Luckson Elan voye achte pou gang Gran Grif te ka met rara deyò nan Savyen. Ti Mepri. Pandan peryòd sa la. Pandan peryòd rara. Ti Mepri sezi twal yo. Kòm nèg yo gen koulwa de kominikasyon antre yo, yo pale. Luckson mande misye pou l voye twal yo vi ba li. Li pa voye. Enben kounye a, nèg Gran Grif yo planifye. Yo fè pote boure a sou popilasyon jandenizyèn nan. Tande byen wi. Mesye, an ta di kòman koz okazyonèl la son sezi de ki se twal, si n di l konsa, ke ekip ti, ekip Luckson nan, Gran Grif, voye achte pou kapab degize bagay rara li va fè nan ti rivyè, nan Savyen, nan Lyankou. Men mesye, li pa nòmal, se pa manb nan mitan popilasyon an, yo pa responsab. Li pa nòmal, se pa manb nan mitan popilasyon k fè sa. E paske si 2 gwoup ame ap goumen, y ap toujou fè an sòt pou ke yo febli youn lòt. Men, menm lè sa mesye, se pa manb nan mitan popilasyon an ki vini. Lè w vini, ou pa jwenn pèsòn moun ki fè pati de gwoup Jan Deni an, gwoup otodefans lan. Men paske w pa jwenn li, ou mache fizye tout moun. Kounye a la, lè w fin fizye tout moun, kòmkwa se sa k pral fè ou jwenn katouch yo te pran, se sa k pral fè ou jwenn drapo a fè bann rara. Men non! Sa vle di moun nan, li met nan tèt li, si l ap fè yon reprezay pou l ka montre fòs li, li annik vini l touye, touye peyizan. E gen de seri de moun ki di w, yo ret nan zòn nan, yo pa pral fè yon pa pou yo. Sitou peyizan yo, peyizan yo, fò bagay la rèd pou yo anpil mesye pou yo kite zòn yo. Paske se la yo leve, fanmi yo leve, fò l rèd, wi yo atache avè l. E a latè a yo atache, li pral di tèt li, ale nan yon ti bout kounouk la, remò oubyen regrè ka touye l pi rapid. Non, si 2 gwoup ap goumen, Epi, sa k grav la, lapolis jis di swadizan yo gen kontwòl Jan Deni. Poukisa e pa operasyon mennen nan baz bandi yo? Ala on gwoup bandi annik rive touye tout moun sa epi pou pa gen yon plan doperasyon, m pa di pou yo te fè l rapid pou evite moun pa t mouri, plizyè viktim, men poukisa pa t tou gen yon operasyon ki mennen pou fè nèg yo peye sa yo fè a? Nou jis soti yon kominike pou n di n gen kontwòl Jan Deni. Epi yo di konsa ke yo pèmèt fanmi fanmi moun ki gen kadav yo al depoze yo devan, m kwè devan komisarya m pa sonje pou jij de pè fè konsta, epi sa k blese pou mennen l lopital. Ayiti kabrit lan fin pase epi n ap prede fèmen baryè. Men tande, kòman fè se devan komisarya pou y al depoze, pou y al depoze kadav la? Konsta se pa sur les lieux, se pa nan lye krim nan pou konsta al fèt. Wè, ke l te lapolis, ke l te majistra, ke l te kazèk, kèlkeswa otorite ki ap pale sou dosye sa a, ou santi ke nèg yo konplis anpil nan zak masak, kanaj kriminèl sa a ki fèt nan Jan Deni ak Pon Benwa e diferan lòt lokalite ki anndan Jan Deni, ke l te Remonsen, Bofò, kout tèt nan espas sa yo kote moun pèdi lavi yo. Se grav, zòn Boulen Negriyèl kote bandi Gran Grif yo ale boule kay, mete dife, piye biznis moun yo. Ou santi ke otorite yo nan nivo depatman an, yo koupab. Otorite yo nan pi wo nivo leta a, yo koupab nan masak sa a ki fèt la. Mesye, ou konn sa ki plis veksan? Se lè ou gade moun ki la pou pwoteje ak sèvi w lan, li ta dwe genyen yon sòt de senserite nan sa l ap di. Epi se li menm ki itilize pozisyon l pou kapab bay manti, tou senpleman pou kapab amòti sitiyasyon an pou li menm, epi popilasyon an kontinye nan sitiyasyon difisil. Li grav anpil lè sa rive, m t ap di nou toutalè a, si se sa, M t ap pale kesyon twal la. Si se sa mesye, ke l te komisè gouvènman, ke l te responsab lapolis atravè le département de l'Artibonite, yo okouran kisa kisa ki sisite masak yo ki fèt la a. Ke w tande masak ki t al fèt nan Pon Sonde a a 2 repriz, masak ki al fèt nan Liancourt a plizyè repriz. On kesyon de pòs peyaj, andeyò de tout sa Ti Mepri ap sezi yo wi. Ti Mepri mete pòs peyaj sou wout nasyonal nimewo 1 an Blaise Peterson Jean Wilner Sévère. Anba je lapolis, lapolis pa di anyen. Menm jan kokorat 100 ras mete l. Gran Grif ap goumen pou patènite despas pou l mete pòs peyaj. E yo di tout tan yo pa kite yo mete pòs peyaj, y ap touye moun. Lè w imajine ansanm sezi sa yo ke Ti Mepri fè, li sezi katouch, li sezi bèt, li sezi twal, li sezi manje k ap travèse ki pral jwenn Gran Grif, li touye 2 moun ki ap sòti swa anndan lavil, ki ap sòti sou zòn Segi, sou Savyen, sou pretèks yo gen relasyon avèk bandi Gran Grif. Ansanm sa yo, li vin sisite yon lespri de vanjans bò kote gang kriminèl la. Al touye tout moun sa yo. Se vè trè kòrèk nan kesyonman an. Kouman fè se popilasyon sivil la? Men mesye, Nou pa ka fè ipokrizi, nou konnen mode operatwa gang yo, se konsa se konsa yo fonksyone anndan peyi a. Li pa fasil pou yo kwaze avèk moun ki anfas yo a. Li pa fasil. Dayè, nan plizyè masak ki fèt la nan nivo depatman Latibonit, nèg ki gen zam yo pa janm la. E depi moun yo viktim nan Jan Deni, èske ou konnen se nan yon konpòtman banal paske nèg yo, pa gen pyès nèg Jan Deni yo ki te Jan Deni. Lè yo fin nan kesyon rara, y al Senmak. E Senmak yo pran tan yo. Yo touche gwo lajan pou sekirize de biznis pou de antreprenè nan Senmak. Lè y ap retounen kòm abitid nan Jan Deni, nan 2, 3 zè di maten, yo konn ap tire. Lè moun yo tande katouch ap tire, yo panse se nèg Jan Deni ki sot Senmak, ki sot nan plezi, ki vini k ap tire, paske se konsa yo konn fè l. E poutan, se bandi Gran Grif yo k rive, ki gentan fè otan de dega, nèg yo itilize estrateji, yo mete barikad, yo koupe pon, yo fouye twou pou anpeche ranfò vini. Epi y ap vide bal sou tout kategori moun. Mesye, èske nou konnen nan masak sa ke mesye yo fè la a, gen granmoun 65 e 80 lane ki mouri? Pa posib, monchè. Klè. Hein? Klè. Ki mouri nan kad masak sa yo? Eske nou konnen gen de moun se kankannen yo kankannen anndan kay avèk dife gazolin ke nèg yo simen sou kay? Ansanm otorite ki di ke. Yo fè tout jan pou yo touye w Désir. Lè yo pa vide bal sou ou, yo met dife sou ou wi. Se on. Egzakteman. Epi, epi, enben, enben gwoup Jean Denis an gen sèvis ransèyman misye gwoup Jean Denis an pi bon ke lapolis. Si yap rive sezi fè tout sezi sa yo. M poko janm tande lapolis fè sezi pou pou baz Gran Grif lan non. M poko janm tande sa non. M di sèvis ransèyman ekip Jean Denis an pi efikas ke sèvis ransèyman lapolis la. Alò Gran Grif? Wi Gran Grif. Li pi efikas ke lapolis la? Ou ta ka di, ou ta ka di nan jan ke nèg sa yo konpòte yo la, se kòmsi yo gon sèvis ransèyman ki plis kòrèk ke lapolis. Li gen plizyè rezon wi ki kab koz sa. Se paske otorite polisyè yo, yo pa envesti lajan ransèyman nan sa ke yo dwe envesti l. Yo tou senpleman pran kòb la, yo blanchi l. Yo tou senpleman pran kòb la, yo pase l. Epi kounye a, lè pou yo jwenn enfòmasyon, w ap wè menm polisye yo tou, nan kad entèvansyon ak operasyon ke yo pral fè, yo konn soti viktim. Yo soti viktim. Nan perimèt la pa gen polisye Désir. Kòm ou konn zòn nan byen, nan perimèt Jan Deni an, ann di pou lapolis soti bò yon komisarya oubyen yon sou komisarya nan Jan Deni an, li lwen ant yon komisarya oubyen yon sou komisarya avèk Jan Deni an? Polisye kapab sòti jis nan Pon Sonde. Tande. Ki se yon bèl distans lan. Bon distans pou rive Jan Deni. Polisye ap sòti jis nan santrevil Ti Rivyè pou rive nan Jan Deni ki nan premyè seksyon kominal Ti Rivyè Latibonit. Bagay la pa twò fasil pase sa, mesye. Men gen wout, men gen wout si ta gen blende. Bon, m kwè lapolis di te gen blende. Gen wout. Wi, gen wout, Jean Wilner Sévère, men kounye a, m sot di w toutalè a, estrateji ke bandi yo itilize nan bloke ansanm wout yo pou anpeche travèse yo, li vin rann ke bagay la konplike. Èske w konprann? Enben, e lòt baz la li menm? E menm bagay la, gwoup Savyen an? Gwoup Savyen? Ou pale de gwoup Savyen pou ki, nan ki sans? Pou pakou? Non, pou menm bagay la, pou pa rapò avèk lapolis. Non, men menm bagay la, se nan santrevil Ti Rivyè, se nan Pon Sonde ke yo dwe sòti. Pou yo rive, pou yo rive, pou yo rive nan sa yo. M konnen komisarya sant vil lan Ti Rivyè te refonksyone. Men si gen atak sa k fèt, poukisa lapolis pa t gentan entèvni pou kapab evite tout dega sa yo? Non, se yon konplo wi, m kwè nan yon gwo konplo wi. Men tande sa ou dwe konprann. Pou lapolis soti nan santrevil Ti Rivyè, l ap pase nan Palmis. Kote ki gen yon gwoup gang ki nan espas sa a. E lè nèg yo ap fè modèl aksyon sa yo, yo erije de barikad, yo pa kite aksè a parèt difisil e konplike, Jean Wilner Sévère. Tout sa k pou rezoud pwoblèm nan, se de vrè operasyon k pou mennen nan fyèf gang yo. Si se pa sa ki fèt, se lave men siye atè, tout sa ke lapolis ap fè la a. Sévère la? M la wi. Bon, te gon peryòd m wè moun yo te konn ap fè manifestasyon, sitou nan peryòd yo te ap fenk revoke Jacques Ader lan, m wè yo poze, te konn gen mouvman ki te konn ap fèt douvan komisarya vil la, ale Senmak, moun, sitou moun Ti Rivyè oubyen Ponsonde ki ale nan vil Senmak fè de mouvman devan komisarya, bon, m pa konnen si yo toujou nan meri an. Men moun yo pral pati. Moun yo pa la ankò. Moun yo pa la ankò. Majistra annapre a, Edner Estiverne te mete moun sa yo deyò. Yo nan yon sit ki rele Ti Sitwon ki nan vil Senmak. Relokalize yo oubyen mete yo deyò moun yo al chèche lòt kote Désir? Relokalize yo oubyen moun yo ka chèche lòt kote? Yo mete moun yo deyò san pyès demach. Yo di yo al nan Ti Sitwon e se nan yon legliz prive. Mèt legliz la pa t menm vle resevwa moun yo menm. Non, bon, moun nan pral reflechi la depi l resevwa moun yo, li pral responsab pou bay manje, li pral responsab pou fè tout bagay. Menm lè moun yo pa mande, men ladan, li gen plis ke 300 moun nan espas la deja. Enben sa, a li te gentan gen moun deja. A wi, moun ki te kouri kite Ti Rivyè ak moun ki te kouri kite Lyankou. Ka grav, ka grav. Antouka, mesye, Kesyon ensekirite an, rezoud li pa pou demen e nèg yo ap jwe sou sa pou yo kapab kontinye perenize tèt yo sou pouvwa. Bon, men m panse ke se tout yon konba. Sekirite se premye byen piblik. Kiyès ki kab bay sekirite? Se Leta. E pati ki pi frajil nan nivo depatman Latibonit lan, se lè ke nou kab remake otorite yo lèse sekirite popilasyon an sou kont on gwoup nèg ki gen zam ilegal. Èske w konprann? Yo lage sekirite popilasyon sou kont on gwoup moun ki gen zam ilegal. Li parèt trè difisil. E nèg ki gen zam ilegal sa yo, yo pratikman gen mod operatwa kriminèl tou nan katye yo. Se youn nan depatman, nou ta ka di ki meprize pa Leta santral nan konpòtman ke yo genyen. Lapolis mouri nan nivo depatman sa a. Mesye, pa gen kenn operasyon ki fèt non. Jiyè pase, gen omwen 4 polisye ki mouri nan komin Lyankou wi. Pa gen anyen ki fèt non menm pou rekipere kadav yo non. San konte e ajan sivil de lapolis wi. Ok? Lè nou twouve n nan modèl sitiyasyon konsa, n a ka di tèt nou, pa gen volonte e n pa wè volonte a, pa gen anvi pou rezoud sa k ap pase la a. Bagay la grav. E mesye yo ap pale de eleksyon. Yo di yo pral òganize eleksyon. Òganize eleksyon. Ak kisa eleksyon pral òganize? Kijan eleksyon pral òganize? Ki kote eleksyon pral òganize egalman? Ak kiyès ke eleksyon pral òganize? Si n ap mete anfaz depatman de Latibonit, ki sa l reprezante, Jean Wilner Césaire? Si n ap mete le département du Centre, ki sa l reprezante? Ki jan moun yo pral fè deplase pou y al vote? Ki mekanism yo pral mete an plas? Nou pa konnen. Men, se pa yon soti de nèg yo ap vanse la. Gentan gen bidjè la pou eleksyon, nèg yo ap vanse, yo gentan bay bidjè la pou eleksyon. KEP a prezante bidjè, men se pa gouvèneman ki gentan di men y ap bay, y ap bay. Wi, men sa vle di KEP ap vanse la. Pou n al revni avèk gouvèneman pou tabli yon sekirite akseptab. Jan Jean Jacques Jacques Desrosiers di sa, yon sekirite akseptab pou kapab gen dè eleksyon. E kòm gen kesyon enskripsyon elektè yo, siman y ap relokalize yo pou kesyon vòt la. Men m pap ba nou manti mesye bagay la bagay la bagay la jan konplike. Konplike. E wè Ayiti jan l ye la mesye si vrèman pa gen de volonte reyèl e se pa yon leta ki se pa yon leta ki fè l konplis nan gang e nan konminezon avèk gang non m vle di. Non. E pa yon leta ki fè l konplis avèk gang men se yon leta kote ke nòmalman e n ap wè egzakteman kòman sitiyasyon li menm li li yon jou l ap amelyore paske jodi a fò m di nou sa Ayiti mesye li pa nòmal pou yon pèp ap viv konsa se kòmsi li pa nòmal pou yon pèp ap viv konsa e yon bagay ki gen lakay nou kòm Ayisyen nou pa mande anpil Ayisyen se sèl pèp nenpòt ti sa w ba li li satisfè e nou emosyonèl. Sa vle di nou pa mande anpil. Nenpòt ti kal bagay ou ba nou, nou satisfè, nou kontan. Sa vle di m ap mande poukisa fè ke de moun kòm de dirijan nan tout sektè, nan tout gwoup ke yo ye, yo pa mete yo ansanm pou di ok mezanmi, ann panse yon van lespwa pou Ayiti. Paske, m pa konnen men, m pa yon pwofèt, men ann di mond lan pral, mond ap avanse vè, m pa konnen non mwen. Men kounye a, e nou kapab remake tou, anpil kote ap fèmen pòt sou Ayiti. Anpil kote ap fèmen pòt sou Ayiti. Yo pa vle wè nou. E jodi a nou gen, nou gen de move etikèt yo mete sou nou. Nou gen de move etikèt ke yo mete sou nou kòm pèp. Alòske nou make listwa. Premye pèp nwa ki endepandan. Desalin te di, kèlkeswa kote w ye nan mond lan nan esklavaj, depi w pile bout tè Dayiti sa ou lib. Jodi a men se pèp sa a. Nan, nan, nan blòk kote li nan Karayib la nou se pèp ki pi pòv. Alò nou pa pòv vre non. Ayiti se yon peyi ki rich monchè. Kòman fè Fils-Aimé ka jwenn 52 milyon dola pou l bay yon, pou l bay yon endividi? 52 milyon dola pou l bay yon endividi pou vin lage dwòn e kòman bay dinamit la ki pa menm ki pa menm ka touye yon chèf gang menm. Sa di nou gen kòb. Peyi a rich. Peyi a rich paske malgre tout dezòd k ap fèt la, men peyi a rich kanmenm. Pou ap ki bann enkonpetan ki nan leta, ke l te nan lapolis, ke l te nan ministè yo, lè m di moun kòm dirijan yo, ok? Epi jodi an la, n ap eseye konprann, n ap eseye analize ke de endividi malentansyone avèk de gwo zam fann fwa nan men yo, gen nan men yo, y ap mache touye moun, vide bal sou moun, detwi lavi moun yo, ki pa gen anyen pou wè avèk nèg yo. Ki pa gen pou wè avèk sa. Jodi a m kwè ke li plis ke enpòtan pèp ayisyen pou nou gade sa k gen la, pou nou kesyone sa k gen la. Men m ap onèt avè nou, m pa wè volonte an. M pa wè volonte an. Lakay moun ke n rele dirijan yo. Lakay moun ke n rele otorite, m pa wè volonte a lakay yo. Pou omwen sa Ayiti ap viv la, sa Ayiti ap konnen la, pou n ta sòti ladan l. M pa wè l. Donk jodi a m panse ke Ayiti kapab kontinye, nou kapab, m pa vle di n ap rete nan lespwa, nan reve toujou. Men m kwè ke si nou batay, si nou goumen, si nou fè tèt ansanm nan. Jodi a, jenès ayisyèn nan, nou kapab fè l. Nou kapab fè l e n kapab. Nou pwouve ke n kapab fè l, fòk nou fè l. Antouka, Désir, Sévère, ann avanse mesye. Nou, nou kapab. Nou pwouve ke n kapab. Chak fwa nou eseye, mesye, mwen di, wè pou ane sa a, mwen panse ke nèg ki ap dirije peyi a ta dwe pran ti kras konsyans pou kantite jefò ke jenn gason avèk jenn fanm ki anndan peyi a ap fè. Ann gade Ariana. Ann gade Abigaël. Ann gade jenn seleksyonè nou yo. Kantite konba ke y ap fè la pou omwen swanye imaj peyi a. Ke tout moun wè ki reprezante on dezè. Tout moun anvi kouri kite l. Epi nèg yo ki gen bidjè nan men yo pou yo òganize sekirite peyi a, pou yo pèmèt ke moun yo viv tankou moun. Epi se sa, se sa, se sa ke nèg yo ap ofri. Mwen menm mwen kwè ke pou peyi a soti nan sa ke li ye la a, Se vè toujou rete mòdikis. Fòk eleksyon fèt, eleksyon an dwe fèt, li merite fèt. Wi eleksyon merite fèt. Men, pandan pase tout tan sa nou pa fè eleksyon. Nou pa ka al nan kesyon eleksyon bann mannan, yon eleksyon chanpwèl, mal fagote, mal monte, ki kab anpire sitiyasyon an plis nan men nou non. Se moman pou n rapatriye la repiblik wi. Se moman pou n sove peyi a, pou n pote espwa bay dyaspora yo ki deyò, ki pa kab retounen lakay yo. Jodi an ki ap viktim, y ap senyen anndan yo, kote yo ye, kote y ap gade n la a, lè y ap tande sa k ap pase anndan peyi a. Nou gen pou devwa de pran responsablite nou kòm moun pou rezoud sitiyasyon ki gen anndan peyi a. Se fè sot gade, kesyon manifestasyon k konn fèt nan depatman Latibonit li pa wè ankò, l ap difisil pou yo fèt. Paske gwoup nèg ki gen zam ilegal yo, se yo menm ki kontwole sitiyasyon an. Si yo gen pòs de peyaj, èske ou ka al fè manifestasyon pou manifestasyon vin bloke wout? Bloke wout k ap anpeche yo menm biznis pa yo a mache. Sa k ap pase nan depatman Latibonit lan, li vin on biznis pou tout gwoup, pou tout sektè. Li de bon ton pou genyen de gwoup sitwayen ki di tèt yo, nan sa k ap pase la a, yo pa ka pran twòp tan ladan l, fòk gon bagay ki rive fèt, Jean Wilner Sévère Blaise Peterson. Fòk gon bagay ki rive fèt. Si pa gen anyen ki fèt, n ap disparèt, n ap rive, n ap fini, n ap fini pa disparèt. E otorite yo pa gen pwoblèm ak sa, Blaise. Jodi a, m pa konnen. Men Ayiti reparèt sou kat mond lan. Ayiti reparèt sou kat mond lan dan le sans pozitif. Tande byen sa m di an wi. W ap wè yo konn ap chache Ayiti, y ap di ce petit pays là, il est où là? Il se trouve là. Ayiti ap pa, yo pa konn ki kote, y ap chache sou map lan, yo pa ka jwenn Ayiti sou map lan. Yo pa ka jwenn li sou map lan. Nou sot fè l, nou, alò, nou te de, nou te kòmanse ekri l le 18 novanm 2025, lè ke nou pral kalifye pou sèzyèm faz koup di mond. E lè yo t ap fè tiraj, e tiraj foutbòl, tiraj osò foutbòl, e ki se, e kòmsi klasman gwoup yo, nan, nan, nan yon gwo sal Etazini, drapo Ayiti a t ap flote byen wo. Non Ayiti t ap site trè fò. Sa vle di, jodi a, non sa a, non sa a, li ap site trè fò. Nou sot gen Abigail, oubyen Abigaël jan ou kapab di l lan. Jèn de 21 an, trè elokant, ki sot al chanpyon nan konkou Eloquentia nan peyi Lafrans. Bèl tèks, bèl pwezi, elokans, bagay serye. Bagay serye. Jakmelyèn, k ap viv la Jakmèl. Nan aktyèlman la, Ariana Milagro Lafont nan peyi Togo. Pa bliye, nou se Ayisyen, men rasin nou se Afrik. Nou se Ayisyen, kòm pèp, kòm nasyon. kòm non, men rasin nou se Afrik. Gen nan nou la, granparan nou se Togolè. Gen nan nou la, granparan nou se Beninwa. Mwen menm, onètman, m p ap ba nou manti. Gen de peyi ann Afrik la, m pa menm konn non yo. M pa konnen yo, m pa konn non yo. Paske pa gon limyè ki mete sou yo. Konprann byen sa m di an wi. Pa gon limyè ki mete sou yo, sa vle di m pa pouse kiryozite m al chache konnen ki peyi sa kote yo ye. Fò n onèt avèk nou, fò n pa ba tèt nou manti. Menm jan tou, gen de peyi ki pa ka menm mete fokis sou Ayiti. Paske pa t gen twòp limyè sou Ayiti. Bon, pa t gen limyè sou Ayiti. Men jodi a, prezans Ariana an Afrik, o Togo, avèk 11 oubyen 12 peyi afriken, avèk dè enfliyansè, enfliyansèz, se deja yon gran faz. Sa vle di nou rekonekte avèk Lafrik. Fò n konprann sa m ap di an wi. Sa m ap di a Dezi ka konnen pi pase m, Dezi konn sa m ap di a pi byen. Nou rekonekte, n ale nan sous nou. Wè, m kwè pandan wikenn nan la, anbasad Kanada, alò, alò, reprezantan oubyen anbasadè Ayiti nan Kanada, alò, anbasadè Dayiti nan peyi Kanada, yo fè yon aktivite pou kapab, ann di, onore grenadye nou yo. Ki, sa, sa ki rejwenn nou, sa ki kounye a pral, kòmsi sa ki te kalifye nou yo, tout ansanm te la. Ou konn sa Duckens Nazon ankò ap mande? Duckens Nazon ap ankò mande Leta ouvè peyi a avan mondyal la kòmanse pou yo antre nan peyi Dayiti. Se kòmsi, kòmsi yo tèlman aswafe, konprann byen, Duckens Nazon remande Leta a, menm jan yo te fè l 18 novanm nan, yo remande Leta ouvè peyi an avan mondyal la kòmanse pou yo kapab rantre Ayiti. Ke tout seleksyon kapab antre Ayiti. Nèg ki pap gen kontrent nan jou an. Ou konn poukisa? Se la rasin yo. Alòske, gon pakèt nan nèg ki la yo pa fèt Ayiti. Se papa yo, se manman yo, se gran papa yo, se gran manman yo ki Ayisyen. Men yo pa fèt Ayiti. Ki diferan de mwen menm, Désir, Sévère, Claude, tankou pitit mwen, pitit Sévère, pitit Désir ki fèt Ayiti. Men gon pakèt yo pa fèt Ayiti. Isidò sa wè nou renmen anpil, ke nou renmen an, menm jan Bèlga, tout jwè nou renmen nèt yo, ki se chouchou nou. Isidò, menm papa l ki fè l la pa fèt Ayiti, alò, pa leve Ayiti non. Se gran papa l ki se moun ki fèt Ayiti, ki travèse, ki pati avèk papa Isidò, lè papa Isidò te gen 2 zan, epi ki grandi an Frans, epi kounye a ki vin fè Isidò Lafrans wi. Èske nou konprann sa m vle di a? Sa vle di kisa? Sa vle di ke jodi a, Ou wè jodi a, tout Lafrik an parle d'Haïti. E yo sezi paske yo pa t konnen se, se kounye a gen k ap konnen gon pèp ki rele Ayiti, gon peyi ki rele Ayiti. E ki se premye pèp nwa, se pèp sa a ki trase chemen endepandans pou yo wi. Pou yo wi. Nou konprann istwa premye pèp nwa ki endepandan. E lè w pran kontinan Afrik lan, li an majè pati yon kontinan ki e kolonize. E jiska prezan, kolon an gen, kolon an gen, gen de kote li gen, li gen, li gen bòt li sou kou de peyi an Afrik. Byen ke jodi a yo mete, jodi a tou yo mete, yo mete bòt la sou kou nou tou an Ayiti. Yo fè l tou la jodi a. Yo fè l tou an Ayiti jodi a. Men mwen menm, je vois la fierté haïtienne. Yeah. Je vois la fierté haïtienne. M konprann, se nòmal, ka gen tout kesyon k ap poze. Men m kwè ke peyi Dayiti, jodi a, nou se yon pèp de gran kè. Ou Ayisyen? Ou Ayisyen, Désir? N ap goumen antre nou. Men, yo p ap kite w vin goumen avèk san yo. Ou antre nou, n ap dechire lòt. N ap goumen, n ap dechire lòt. Men wè, sèt istwa pou panm si yo kanpe la pou yo wè ou sot yon lòt kote w ap vin bat Ayisyen pa yo non. Ayisyen pa konsa. E sa k fè, e sa fè pawòl fòs lan se l'union fait la force. M pa konn kote pawòl sa sòti. M pa konn kote l sòti. M pa konn kiyès nan zansèt nou ki vin avèk pawòl sa, l'union fait la force. Tèt ansanm, solidarite. E wè, menm nan detwi, nan lemal, Bandi yo rele tèt yo viv ansanm. Ou wè menm nan le mal wi. Nan detwi nan touye pèp la yo rele viv ansanm. Sa vle di, lè w di viv ansanm sa vle di ann mete tèt nou ansanm, c'est l'union, c'est la force. Menm nan le mal. Yo met tèt yo ansanm pou yo fè krim. Yo met tèt yo ansanm pou yo kraze. Menm nan le mal wi, yo pran non union fait la force la tèt ansanm nan pou yo fè mal. Ann pouse enèji pozitif sa a jodi a. Ariana di l, se pa li pa ale, li pa kòmsi panse li menm sèlman l ale pou l ranpòte yon senp jeu konkou, men l vle itilize platfòm sa a pou l fè w konnen gen yon peyi ki rele Ayiti, ki egziste. Li vle fè w konnen ke lemond, le continent africain, si yo ta bliye, gen yon peyi ki rele Ayiti. E l se manman yo nan an kesyon libète. An matyè de libète, l se manman yo. Li trase egzanp lan pou yo. Jodi a m kwè ke gen anpil moun k ap gade n la, ki gen lontan k pa wè Ayiti. E m wè avantyè nan match Ayiti t ap jwe avèk Tunizi an, nan peyi Kanada, nan Toronto. M ap gade kòman Ayisyen deplase malgre fredi a rèd! Ayisyen debake. Stad la, stad la tèlman te ble wouj, w a di e sèlman Ayisyen ki te la, pa t gen Tunizyen te la menm. Tèlman n te anpil. Nou swaf. Nou se yon pèp ki, nou se yon pèp de gran kè. Nou konn renmen. Ayisyen konn renmen moun. Bon bon, Ayisyen tèlman se yon pèp ki konn renmen, tèlman se yon pèp ki ospitalye. M pa konnen pou lòt nasyon. Ayisyen pa pè si w vin lakay li la, jan Blezon di l avan yè a. Pou l desann kabann li ba w dòmi wi. L ap dòmi atè a wi. Men l ap resevwa w kòm kòm wa, kòm rèn, dòmi sou kabann nan. Pa gen sa Etazini non. Pa gen sa nan gran peyi yo non frè m. Wè, wè, nou gen de slogan lakay nou an Ayiti. Nou di yo men, li pa, dan la reyalite, li pa pou nou vre non. Ki eso chak kou ki bouje wa. E pa konsa pou Ayisyen pa konsa vre monchè. Ayisyen ta pou Ayisyen pa li ap soufri la pou pa kanpe avè l. L ap difisil monchè. Men nan gran peyi yo frè m. Chak bagay kle pou jwe wi frè. Chak sa w fè se li pou bay. Pa gen moun k ap vin kanpe avè w non frè. E pou se rezon wè anpil moun di w monchè, lè w fin fè 5 an, 10 an, 15 an ap kredi nan peyi blan, apre sa dènye jwè yo vle al fè l an Ayiti. Paske gon kote w rive, ou p ap jwenn moun kanpe avè w. Paske se pa fòt yo. Gen twòp sousi pou moun fè twòp, pa, moun nan gen twòp sousi pou l fè afè pa l. Se pa fòt li. Presyon sousi a fè l pa kapab ede w vrèman e pou l ta ede w la. M pa di pou n rete nan yon peyi pòv nan nivo sa, nan mizè sa. Men n kapab kreye yon minimòm de kondisyon de vi. Leta kapab kreye yon minimòm de kondisyon de vi pou jenès lan. Asire, asire espwa timoun yo. Asire demen e kòman, e avni peyi a ki se jèn nan. Asire vyeyès moun ki pral pran laj yo. E m kwè se sa nou bezwen. M kwè se sa nou bezwen. Nou pa mande anpil. Nou pa bezwen anpil. Ban nou minimòm nan. Ou wè sa nou bezwen? Ou aktyèlman la, si w ta mande tout Ayisyen k ap gade emisyon sa la, kisa nou ap di, nou bezwen lapè, Blaise. Depi gen lapè, n ap fè rès yo. Se Ayisyen se yon pèp ki debouya, debouyan. Y ap di Blaise, nou bezwen lapè. Nou bezwen sekirite. Depi n jwenn ti moso lapè, sekirite a, n ap viv, n ap aranje nou. E sa, e sa m mande la wi. E sa tout moun ap mande la. Nou bezwen lapè, sekirite. Kidonk jodi an, anpil moun konprann ke pèp ayisyen an, pèp ayisyen an, kwè ke jodi a Désir, mwen menm, mwen, mwen te di l deja, nou pa ka sou rezo a pou n inyore sa k ap pase sou rezo a. E ki, ki, depi se kote non Ayiti parèt. M pa konnen men, depi se kote non Ayiti parèt, depi Ayisyen an rekonèt ke l se Ayisyen, li gon enterè lan sa k ap fèt la. Paske li santi ke l konsène endirèk oubyen dirèkteman de sa k ap fèt la. Depi non Ayiti a parèt. Depi non Ayiti a parèt yon kote. E jodi a, ban m di w yon bagay. M pral bay Dezi konkli m kapab fini. Malgre jan Ayiti ye la, lontan, anpil Ayisyen dorijin te konn pè di yo se Ayisyen lè yo nan peyi etranje. Men èske w konnen jodi a kòmanse gen yon fyète pou Ayisyen di l se Ayisyen, kèlkeswa kote l ye? Konbyen sa m di a? Ayiti potko nan nivo sa a, jan l ye a la a, Ayisyen pa t renmen fyè pou l di se Ayisyen non. Men jodi a, èske w konnen gen yon pakèt Ayisyen nan kèlke peyi ke yo ye, Gen de kote lè w rive yo fyè pou yo di yo se Ayisyen. Malgre jan Ayiti ye jounen jodi a la. Paske yo vin aprann, yo vin aprann ap, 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 ap renmen peyi yo, pa gen moun ki pou renmen peyi yo. Pa gen moun ki pou renmen peyi nou pou nou, e nou pou renmen l. Pa gen moun k ap renmen peyi nou pou nou, se moun ki nou pou renmen l. An nou fè sa, an enkilke sa. Dabò nan nou e nan timoun yo. Ou wè jenerasyon sa prale, nou prale. Jenerasyon ke mwen menm Dezi Sèvè, nou prale. E sa k ap vini yo apre yo. Epi apre sa k ap vini k ap gen jenerasyon pitit pa m nan ladann nan. Antouka Dezi, frè m, m panse ke jodi an, e nou ka ge di tout sa nou vle. Ok? Ok? Donk jodi an, n ap eseye konprann, n ap eseye analize, paske peyi a bezwen sa. La se nou kapab konkli Dezi. Bon, mwen menm mwen kwè ke peyi a rive sou dènye bout souf li nan sa k ap pase la. Ke sila yo ki gen responsabilite, ki ap touche lajan taks mwen, lajan taks ou, lajan taks li, lajan taks yo, lajan taks nou tout, yo bay sekirite avèk popilasyon an. Moun yo pa kapab ankò. E Latibonit espesyalman, kote m sòti, kote m fèt, li pa kapab ankò. Lapolis, Leta, bay moun Latibonit yon chans, paske moun yo mouri twòp Blaise Peterson. Mèsi Désir, mèsi avèk chak grenn zanmi entènot, mèsi avèk Sévère, mèsi n ap kase randevou pou yon lòt emisyon nan mitan jounen. Mèsi, mèsi Désir, mèsi Sévère. Mèsi Blaise, mèsi tout moun, n a kwaze nan mitan jounen an. Recording stopped.